Ayisyen m pa ka konprann bagay sa menn sa k ap pase konsa non bòs. Pase nou la, fòk nou manje, fòk nou bwè, nou gen madanm pitit lakay nou sou kont nou, anyen poko ka pati menn. Nou pa wè sa pou nou fè menn. Men kilè ye bòs ap voye kaka bòs la poko ka vini jiskaprezan menn. Men kisa nou wè mesye? E si lapolis met pye sou nou la se nou menm k ap cho menn. Nou menm k ap cho. Nou pa wè sa pou nou fè nou pa anyen. Nou kanpe la e nenpòt nèg moun ki pase la n ap tou fè yon fwa menn n ap lage bal, n ap lage bal sou li pou nou mete bòs la nan cho wi. E kòman ou parèt la bòs la menm bonjou ou pa di moun menm nou fè ou mete moun chita la pou depi swa ou pa janm vini menn. Mesye banm di nou, dayè nou deja konnen kòman m konpòte deja. Nou konnen byen m gen jou pa m e gen jou tou se djab lak la. Ou wè la m pa nan may mwen ok. Dayè depi lòtrejou m wè n ap banm ratman deja. Paske nou konnen byen depi yon nèg se bò kote m nou ye, n ap travay avè m, Dayè nou pa gen pwoblèm anyen. E nou konnen n ap touche de tout fason. Paske mwen menm, kèlkeswa moun k ap travay avè m, m konsidere w kòm yon moun, kòm yon anplwaye pou mwen. Ou konprann byen sa m di w la wi. E wè lè. Ti ratman nou t ap ba w la, nou pa t gen manch, nou pa t gen fè. Kounye a sa yo vin bay l, kounye a pa gen okenn ratman ankò, se ou menm pou ki met men w solid sou sa w ap fè a. Ok, ban m di nou ti bagay. A vle di m konprann nou pa t gen manch. E kounye a, kòman nou tout ye la? Nou solid, nou solid. Ok. Nou solid, mwa, nou solid. M gen bagay sa nan men m la, m gen koze nan men m la. Ya, menm lè. M bwase lari a. Ok. Menm lè m wè lòt mesye yo poko reyini, poze w, poze w. M wè lòt mesye yo poko reyini, on bagay m ap di nou jodi a la. Wi, n ap koute w bòs la. Mwen m s on nèg, nou konnen kòman m fonksyone deja. Se koy choy kik. A se konsa menm li ye. Kèlkeswa misyon m voye nou fè, kèlkeswa nèg la ki ta konpwann pou ban m yon ratman, m p ap bezwen konnen. A vos ordres, chef, à vos ordres. E wè mwen menm, devan lajan m, m pa konnen sa yo rele zanmi. E m pa gen frè, m pa gen kenn moun devan lajan. E sa k fè m mete tèt mwen nan may. E wè mwen menm, depi m piti, mwen m te toujou di mwen fò m vin devni yon gwo kriminèl. E sa k fè jodi a la m la. E depi se yon moun ki ta konprann pou vin ba baz mwen presyon, m p ap pran sa nan men w. Ou konprann sa m di w la? M apiye avè w, m 100% apiye avè w. Yon dènye mo m ap di. Mwen bezwen de nèg. M pa wè sa m ta fè maten an la non menn. Bon, pou maten an la m pa wè sa m ta fè la menm paske m pa gen anyen nan men m maten an la bon. M pral rive bò kote chèf la ye la bon, m pa gen anyen nan men m, m pa gen anyen nan men m. Kounye a la m pral rive kote chèf la bon, vizibman m gen ti pitit sa nan men m bon, m pa wè sa m ta bay manje. Shit man, m pral rive kote chèf la bon, m wè sa li te ka fè pou mwen. Men sa m pa renmen ansanm avè w bòs la mwen m pa renmen lè se nou ki voye yon kaka nan baz la ou tou prèt pou bat nou pou tire nou pou tire katouch sou nou. Bòs la ou pa kite m fin avè misye ou pa kite m ba misye yon bagay Chèf la, chèf la, ou pa konn kisa m te gen chèf la. Kisa w te gen? Eskize, eskize. Ban m fè, ban m fè pase misye non. Epi, silans! M ap di nou sa byen, nou tout konnen nou angaje avè m la. Kèlkeswa moun ki fè yon erè la, m ap fè dlo kò w benyen kò w. Dayè w deja konnen a kilè tout nèg yo reyini. Tout nèg la, e ou menm kisa w ye? E ou k chèf la? Osinon se mwen k chèf la? W ap pran plas mwen an? Nèg la voye kaka ou pa vle kite m tire. Silans! Apati de jodi a nou pa janm fè erè sa la ankò. Ok? E m te gen anpil bagay m te gen m di nou la, dayè m deja pale a mesye yo, m pa gen repale m ap repale la ankò. Epi, m pral nan lokal mwen, si nou vle n a sib mwen. Ok? À vos ordres. À vos ordres. Apre sa menn lè w konnen w ap vin nan baz la se pou w mache yon fason tande bòs la. M kontan wè w wi. Ou menm tou, vrèman bèl. Di sa, ki kote mizè pi fò wi. Gade cheri, m gon bagay pou m di w wi. M konnen w ap tèlman, w ap tèlman kontan mi amor. M konnen w ap kontan anpil. Non, non, cheri. Sèlman, m konnen m gon ti gason k ap pale avè m. M gentan krezi, li gentan ban m nimewo telefòn li, eksetera. Li di m li damou, men mwen menm m gentan renmen, m gentan damou. Ki ti gason? Ti gason bò anba. Anba bò ki kote? Bò anba cheri, bon ou konnen m pa konn kote a w ap di m. Sèlman Fabienne ou konn kisa m ap di w? Li gen yon twoup gang ki lage. Piga se anba yonn nan yo ay tonbe non Fabienne. Se vre ma chérie, ban m di w yon bagay, m konnen w renmen m anpil, mwen menm tou m renmen w. Si m di w yon bagay konsa, m di w yon nèg renmen m, fò w kwè nèg la renmen m. Ou su nèg la renmen w tout bon Fabienne? Wi, Fabienne e pa nan kou nèg la bezwen pran w Fabienne. Ebyen, n ap fè ti kanpe pale la wi. Ou konnen m prale, m p ap rete non. M pa tèlman ap rete tou non, m ap rete tou desanm. Sa vle di m ap rete pou anpil tan nan bay. Fabienne, sèlman m pale w pou ti gason sa Fabienne. M pa, m pa, m pa. Ma chérie, m damou, m renmen ti gason an, li gentan, oh, si moun nan pale avè m, se yon bo ti gason, li byen kanpe, epi. Nan wi, bon, ou wè nan lavi, ou pa gade moun nan bo ti gason, se gade sa moun nan fè. Ou pa menm konnen si te pou yon bandi, si te pou yon gwoup gang. Epi, yon bon bo ti gason, ebyen m kite la wi. Ebyen pa pwoblèm non cheri, m panse w te zanman m wi. A m toujou zanman Fabienne, m e pa move konsèy m ba w, m ale. Ebyen m ale tou wi. Dakò. Bòs la, men 3 piti ap vini la, m pral demontre w kisa m peze jodi a bòs la. Silans! Dayè nou konn tout sa pou nou fè deja. M pa bezwen di anyen. Konnen bòs la, men m ap di w sa m ka bay. E mesye, sa kap fèt la mesye? E kote na wale mesye, mwen nou fle nan lari a konsa, mwen m pa fre tankou nou non mesye. Nan lari a, nou nan lari a. E poutan mesye, mwen se bras mwen m deja nan lari a, menm avè bòs mwen la, bòs mwen pa ka fè anyen k bon non mesye. Sa k genyen nap oblije bay li wi mesye, paske se sa l ye. Bay li kòman? Sa nou gen nap bay li mesye. Sa kòb, telefòn, sa nou gen nap bay li. Wi. Mesye, twòp pale anpil. Atake! Aksyon kisa? Pa bay la menm, bay telefòn nan, bay telefòn nan, bay telefòn nan, bay bous, bay sa k genyen mesye, bay tout sa nou genyen. Hen mesye, epi si nou wè sa mesye, yon fwa l ye. Move mesye, move, move mesye, fè nou al fè wòt nou mesye, ale. Sa k genyen nou pran sa, ale, ale, kite sa, ale, ale, ale. Nou valiz a bòs la men, nou valiz a bòs la, fè kaka la men. Valiz a bòs la. M te di w m ka moutre w, m te di w m te koz sa m ka peze. Ale, ale piti, n ap ba nou sa k genyen an.